prezans medya yo, jounalis yo, nan kad konferans sila jounen jodi a ki se 22 mas 2012. Yon konferans prelid a selebrasyon masak Kazal, 27 mas 2012, yon dat ki adopte depi byen dèzane, depi 1969, pou kontinye denonse, mande jistis ak reparasyon kont Duvalier ak akolit makout li yo, militè makout yo, ki te rantre Kazal, ki komèt kalite barbari sa a. Sa gen 43 zan. Se nan sans sa a nou deklare ke 27 mas 1969, 27 mas 2012, sa fè 43 lane depi rejim bout di kriminèl Duvalier yo te touye plis pase 100, 150 moun, 200 moun nan Kazal, yon nonb ke n pa kapab fin detèmine. Nan sans sa, nou di bay kou bliye, pote mak, sonje, krim Duvalier yo p ap rete enpini. Kazal di, fòk Duvalier jije. Ap raple pèp ayisyen an, li enposib pou yon makout vin demokrat. Makout la ka tou sèlman benefisye de byenfè demokrasi, men l p ap janm demokrat. Se tankou yon sèpan. Sèpan an nati l se pike moun, lage venen l lan san w tiye w. Ò, kisa yon makout fè? Se fè akizasyon fantezis, fè moun menas, fè entimidasyon, tiye moun, masakre moun, disparèt moun. Li p ap janm chanje nati. Ò, sa ki tris pou nou, se ke se moun k ap defann makout yo ki bliye ke makout pa konn gen zanmi, yo pa konn gen patizan. Lan ideyoloji makout la, Duvalier di, La révolution mangera ses propres fils. E li di anplis, li di anplis, la reconnaissance est une lâcheté. Ann pa bliye, lan 30 mil Ayisyen ki mouri a, 80 pousan se de moun k ap sèvi rejim nan ki mouri. Lè w pran yon nèg tankou Justin Bertrand ki te kòmandan makout Palè Nasyonal. Lè w pran yon nèg ki te kòmandan makout e ki t ap tiye moun pou Divalye. Lè w pran yon nèg tankou Donald Maniga, ki se te yon tiyè pou Divalye. E rejim nan manje l. Lè w pran yon nèg tankou Moreau Yvan Emmanuel. Lè w pran yon nèg tankou Bobèf Jean. Lè w pran yon nèg tankou Laròch Joseph. Lè w pran yon nèg tankou Lafam Estime. Plizyè lan Estime yo, Rameau Estime, ki te fè lwa ki depi w se kominis, se pèn de mò. Divalye manje l 13 me 1976. Li manje tou Wilken Estime, Wiltèn Estime, li manje Matye Estime. Lè w pran yon nèg tankou Bòd Leyon, lè w pran yon nèg tankou lafanmi Domèk yo, ki te trè jene, se poto mitan rejim nan. Men Divalye yo manje l. Lè w pran pa egzanp Dominique Alexandre, ki se papa Max Dominique, ki marye avèk Marie Denise Duvalier, ki se bò frè Jean Claude Duvalier, sa pa anpeche Divalye yo manje l. Sa vle di ke Divalye yo pa gen eta dam, yo pa gen zanmi, yo pa gen patizan, yo pa gen fanmi. Sa k sa nan tèt yo se foli pouvwa. Ò si.